Je m'appelle Guy Claude Zéphyr, le fils d'Agélie Frédéric et Saint-Luc Zéphyr. La vengeance n'a rien à voir avec la religion. M renmen sè m anpil. M renmen sè m anpil. Jan w wè m renmen sè m nan e konsa tou m renmen pitit gason m. Tati, manman Bagay konsa m pa manman konnen. mouri lèd wi Tati. Manman mal kot mal kot Pitit gason m, m ap sèmante wi. Tati. Tati chita Tati. Tati, Tati m pa konn respekte moun non chita. M dakò, m dakò. Dayè, dayè mwen menm m renmen nou. Nou ka pa renmen, pa renmen pitit mwen, men pa renmen mwen menm m renmen nou. Se pa dousè plim poul lan sèlman pou veye. Veye kras l ap retire nan zòrèy ou an osi. Des jours que je n'oublierai jamais dans ma vie. Depuis 15 ans d'âge, j'ai perdu mon père. Depi jou sa a, m kòmanse konn doulè tankou se lè pyeton ap pile asfalt. Nan je m, se toujou yon delij, menm lè anfas lavi m pa janm fè lach. À 18 ans d'âge, m te jwenn chans fini lekòl mwen. Se lè sa tou m ta pral pèdi manman m ki te sèl soutyen pou mwen. D'où vient la vie? Tout kontantman vole kite kè m jistan zèl yo kase. Ou wè mwen? M sou kont van, m sou kont vag. Sèl mwen ki ka fè w tande beat mizik m ap chante a. Pawòl lan toujou di, aprè move tan, se bon tan. Ka pa m nan demanti fraz sa a. Aprè move tan, s on lòt tanpèt ki pi pwòch. Toujou santi ke w ta rive rapid ka fè w mal kòmanse. Ah bon, jan w di a yo ka metrize w vre wi paske w konnen e malerèz nou ye nou pa gen kòb. Lè w imilye baye vant plen pral mete w nan anpil traka. Mwen menm m prale nan ougan an e kay Loran an pou l bonm yon bagay pou m ka gen lajan paske fò m gen lajan m pa ka ret ap pase mizè toutan oh oh. Mwen se pa nan ougan kòm pi gran pase m m pa ka ba w konsèy ale pou kò w mwen menm mwen m pa ladan. Kòman pou pa la? On 12 jen ki ta pral fè m 12 an ke m ta pral ouvri yon pòt ki pa t ap janm ka fèmen ankò. Là où je veux, mais pas là où je peux. Ou pa konn ougan k rele ougan Loran an ki ret anlè a? Kote w koupe m nan la? Ou pa konnen ou m renmen w? Hein? Pa dat m ap di w m renmen w. Si w te nan plas mwen ou gen mennaj, kisa w t ap fè? Si w te fè yon ti renmen avè m, sa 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 k t ap sot sou ou? Se yon fou. Ou pou di m konsa ti fanm lan li an? Se mennaj ou. Sa wè. Sa l te tounen e Spider-Man la l sove. Sa wè, ou wè ti fi sa ba. Ou fini? Pa kriye, pa kriye, kouraj. Kouraj, pitit gason. Men Tati, ban m di w yon bagay. Èske manman m te gen pwoblèm avèk nou nan fanmi an? Le Karma, disponib trè byento sou chanèl YouTube Daph Caridori. Abòne epi tann. Nou se Fia Production. Wi nou se Fia Production.